Jasmitoon ap prezante w yon bèl fim ki rele La Belle Apparence. La Belle Apparence se yon fim ki ekri pa Magalie Angelor. Nan fim sa ou pral wè reyalite yon jèn fi ki pral legliz. Che bouyi zen toupatou kote li pase. Hey! Cassandra pitit Nanòt cheri kòman w ye? Ayy! M te di m ap rele w. Ou sonje legliz la nou te pale sou wout la? Yo di m konsa, se la. E nan fim sa w ap wè reyalite 2 medam ki lwe chanm nan men yon frè ki pa vle peye l. M p ap kapab. Inevitableman m ap rive rele bakòp mete n deyò. Men levanjil. Men levanjil. E nan fim sa w ap wè bèl levanjil k ap preche. Yo di m se la zen sa pral separe. Fòk mwen ale, m pa ka pa ale. Fòk m ale. Mwen sou pral ale, se zafè w menm m prale. Kote zen an ye fò Louna la? Ou wè l tou piti nan bouch ou, men se konsa tou, lang sa ka mete yon dife nan yon gwo peyi. M wè kay la sonb wi, m pa konprann sa k pase la non, se la w rete menm kouzen? Men se la m rete, m pa gen lanmò, poukisa l sonb lan la a? E n ap desann sou jenou nou, n ap E nan fim sa w ap wè kote 2 kouzen ap mare konplo pou met Louna deyò. Pa gen anyen Bondye pa ka fè non. M konnen, m konnen sa, m konn sa. Ou te mèt te wè l ap pale moun mal, l ap bouyi zen, brase zen, vann zen, l ap chanje. E 2 medam yo pa sispann priye pou Louna chanje. Yo gen rezon di moun gen 5 dwèt, men tout pa menm longè. Ah, bon, nan kondisyon sa a, kijan m ap fè pou m Men èske Jerry Love ap konvèti? E nan fim sa ou pral wè anpil rèl, anpil kriye. Oh kouzen, e pa w la tou? Ah, avanse nou kouzen, ou mèt vini, ou mèt vini. Si se konsa kouzen, kòl fò pa sou mete pou n mete manzè sa deyò nan kay la. Ou mèt vini, vini. Kòman nou tout ye? E sè levanjil la anpeche mesye yo dòmi. Vwala, ebyen kounya ou kòmanse wè sa m t ap di w la, pa vre? Ebyen. An palan de sa, èske nou asepte Jezi kòm Sovè pèsonèl nou? M te fè, m te fè l deja, men apre sa m retounen deyò a, bagay sa yo, m ap pran ti plezi m toujou. Ou menm k ap mande moun si yo asepte Jezi kòm Sovè pèsonèl la. Paske. La belle Louna! La belle Louna! Rete trankil! Fim sa ap soti trè byento abòne avèk chanèl la lè li sòti pou pa rate anyen nan fim sa.